M pral plen moun non madivin sal. M tann odè paj sa tou. M tann odè l tou wi. M wè. Gade m byen. Gade Jimmy Danger pou wè. Pou dat m ap goumen avè nou sou Facebook. Gade m byen pou wè. Pou dat m ap goumen avè nou sou Facebook la. M gen 2 zan m ap goumen avè nou. M ka pè nou la. Poste foto m. Kisa w pral di de mwen la? Oh Jimmy Danger. Kisa w ka di de Jimmy Danger? Ou konn Jimmy Danger? Ou son granmoun kannay, w ap bay manti ou gen kansè pou al vòlè kòb moun, e m gentan kouri dèyè w la, ou kounye a w gen foli fè bòz ankò, bon kounye a la w wè vye Widiana pa mache a bòz, bon kounye a w wè vye bòz Widiana pa mache, kounye a oh wi ou kita D-Perfect. Kite mele bounda moun ou kita D-Perfect. Mika Jean Paul ouvè kò w kale kò w. E sa m te pale m wè kounye a m wè w gentan pran vye parèy ou yo, ou fè ap poste foto ap pale tenten, kisa n ka retire sou mwen? Poste foto pa poste foto, kisa k ap sot sou mwen la a? Nou kòmsi nou wè m pè bagay sa yo? Nou wè m pè bagay sa yo? On pa pakèt bann madivin sal kanni nou ye n fini sou Facebook, nou pa sou anyen ankò, krèm pa vann anyen pa vann kounya, a vin fè bòz ou kita D-Perfect. Di bagay la byen, Ti Yves ap plen moun do la. Sa trè enpòtan. Sa trè enpòtan. La Fradi bisyon e la ou pa gen tan. Ou pa gen tan pou timoun yo la e Ti Yves ap mato w la. E Ti Yves k ap mato w. E pa mwen k ap mato w. E pa Jimmy Danger k ap mato w. Paske m pa konnen nou. M pa gen tan m nan tout bagay sa avè nou. Alò vin fè vye fo bòz. Vin ranse la e Ti Yves k ap tape w la. Ti Yves pa janm poste. E gwo dosye. Gwo dosye m ap ban nou la. Ay gwo dosye m ap rale mete sou tab la la pou nou wi. Ti Yves ap tape Blondedy la. E w al di kote Blondedy la pou dezòd. E Ti Yves bon sou manzè la, paske manzè, lè w marye, e lè w marye ou pa kouri ouvè kò w konsa. Lè w marye ou poko divòse, ou pa kòmsi ou pa kouri ap ouvè kò w konsa. E Ti Yves li menm poze, e Ti Yves pwouve li gen plis tan nan kay la avèk timoun yo, se li k ap jere timoun yo, vye akrena, vye granmoun sa a, li pa regle anyen pou timoun yo la, e Ti Yves koke nan gòj Blondedy la. E w al mande kote misye jwenn dosye sa. Nou pral ban mwen kilè li la, ban mwen kilè li la, ban mwen dosye sa yo la, e dosye k ap pale la ki an kachèt. Tout wè parèt towo a la, e nan mawon li ye la, e nan pwoblèm li a Ti Yves la. A vin gen foli rale foto, poste foto Jimmy Danger ap pale tenten. Bon dat nap fè sa sou Facebook. Nou kòm nou wè m pè sa. Bon m poste l, bon chak nou poste m poste nou back. Nou wè m pè nou. Bon lè m te pè nou sou Facebook la pase monchè. Poste foto m non monchè. Pwoblèm nan Blondedy vin avè l ok. Ti Yves ap manyen w la. E Ti Yves ap tape w la. Kòm granmoun kannay. Tape w la kòm granmoun kannay la. Ti Yves pat janm ouvè kòl, pa janm posta fanm, Ti Yves tou poze, ou menm se posta D-Perfect kap pran lang, pandan ou poko divòse, wap fè grimas nan relasyon w la, Ti Yves ap mete w chita la, Ti Yves ap ba w leson la. Ay dosye, ay gwo dosye m prale la. Lè a jèn papa, ay gwo dosye ou voye ban mwen la. An nou konnen m pa nan voye moute mwen menm. A vle di to a te vin moute la vin di l gen kansè la, pou l rale kòb moun yo, pou l vòlè kòb moun yo la, ou konn kisa l pral fè avè l la, kounye a gen foli di w gen kansè, ou pa gen kansè vre, pandan w se milyonè w ap mache ranse nan figi moun, kounye a vin poste foto m sou vye djwamagèz, bullshit bagay wa. Mwen m di nou sa deja. M pa ka pè nou, m pap janm pè nou. Nou mèt mete nou 20, nou mèt mete nou 80, nou mèt mete nou 100, m ap bat nou pou kont mwen, mwen k gen moun k ap gade m. E mwen k gen cho isi. 5300 moun kole. M poko e chofe m ap gen foli a vin ranse a la pran foto ap poste pandan w chaje pwoblèm nan mounda w. Pandan w chaje pwoblèm nan mounda w la e Ti Iv ap tape w. E Ti Iv k ap tape w la. Kòm granmoun kannay, ou pran vye Dipèfèk tèt anba yon timoun w ap okipe, kounye a w gen foli w a vin pran pòz ou, oh wi n ap poste, anben poste foto. Men m ap plen bounda nou la chak wikenn. E paj sa m konn kiyès ki dèyè l. Vye madivin sal ki marye avèk fanm pou rezidans la, vye pye chèch la. M konnen w dèyè paj sa tou, m konnen nou, m ap mete nou tout ansanm m blende nou isi a la. E mwen k rockstar peyi a, mwen k cho peyi a, e mwen k mèt Facebook, e mwen k gen moun k ap gade m isi. 5300 moun kole rale foto ap poste, m manyen w. Depi w wè m manyen w konsa w ap poste foto m, a vle di m manyen w. Depi w wè m manyen granmoun kanna, li rale foto m wi, li poste foto w kareman. Depi w wè m manyen granmoun nan konsa, li pran kou. Depi w wè granmoun nan pran kou konsa, depi w wè l rale foto l ap poste foto, konnen l pran kou. E li k dèyè paj li. E paj granmoun nan. Depi w wè granmoun nan pran kou konsa la, li sezi. 5300 moun kole, chita la vin di w gen kansè, ou pa malad, ou pa gen anyen. Bon poukisa yon loray pa tonbe sou ou? Kounye a pou w ap fè manti sou tèt ou, ou pa malad, w ap di w gen kansè, sesi sela, ou vin mande sou Facebook, kounye a vin ranse nan figi moun, kounye a yo kouri nan mouda w, ou vin a bòz li pa mache, o wi ou kita D-Perfect. D-Perfect te janm avè w? Bon se ou k pran timoun nan. Timoun nan pa yon goud nan mouda l, se ou k ap okipe l. Bon se ou k ap okipe timoun nan, kounye a kijan l ta avè w la la? Ou kite D-Perfect, sa k ap sot sou D-Perfect? Anyen! Ou gentan ba l machin, ou retire manman l nan galèt la. Kisa k ap soti misye ankò la? Ou ba l machin, ou retire manman l nan galèt, misye ap byen fonksyone. E ou k ap pèdi, D-Perfect p ap pèdi. Kounye a ou se yon vye granmoun kannay, ou gen yon vye paj ki pa sou anyen, ki bon poste Jimmy Danger sa l ap fè? Bon pa poste m kisa l ap fè mwen? Ap poste m sou drama, bay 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 vye paj madivin sal nou an, poste m sou li kite mele bounda m. Nou konn nou wè m fyè de bagay sa yo menm. Poste di tenten sou Jimmy Danger, m ap reposte w nan mounda nou. M di nou sa deja. Poste m ap reposte w nan mounda nou. M pa ka pè nou. E mwen moun gade isi. Kiyès ki ka fè sa la? 5300 moun kole. Lè a rive la, dosye Blondedy a la, se yon dosye la pou mardi retro m ap fin avè l. Granmoun kannay la la, se Ti Iv k ap tape l la. E Ti Iv k ap tape manzè la pou dezòd. Gwo dosye m ba nou la. Avè w tande l gen kansè, manti wi, sou kò, sou blòf vòlè ale. E kòb moun li benyen vòlè. E li k ap poste foto a la. E li k ap poste foto m. Manyon, ay granmoun kannay ou ye, vin fè bòz, oh ou kite avèk D-Perfect. Kisa k D-Perfect la la? Kisa k D-Perfect la? Misye plen fanm.